Pitit. Mezanmi. Dat nou fè ti kouri. M tèlman bouke la. Ou konnen jodi a e fèt mwen. M oblije pran ti tan pou m pran ti kouri. Pita, pou n ka poze nou. E sa, pa pran pita ankò. Ti mennaj mwen m pral nan fèt la, pitit. E sa l ye o, ou pa ka vin konsa non. Kòman sa? Fèt mwen pa fèt konsa cheri. E vre? Pou akonpanye pou vin ladan. E sa m konnen. E kontan wè w. E pa gwo, pi gwo. Wi, tèt vin nan spò a, wi. Tèt chaje. E sa l ye, cheri. M byen kontan wè w la. Mezanmi, m byen kontan tande w. Ou pa pral lakay la pou ede m fè anyen? M prale. M ap fin al lakay mwen, m chanje wi, m ap vin jwenn ou. Tan n ap di sa, fò al nan gym nan tou wi. M prale. Mezanmi. Manje m manje konsa wi. Tèt chaje. M byen kontan wè w. Kòman fanmi yo ye? Tout moun anfòm. E fanmi pa w yo? Yo anfòm wi. Pa gen pwoblèm non. Ti mennaj la k ap bay pwoblèm. Se sa w ap bay. Se ou konnen yo menm deyò a. Epi yo konn bay yo. M ap jere l la e pa m li ye. Dakò, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok cheri. N ap wè. Sa n ap fè? Ou pral lakay ou? M pral lakay mwen avan epi m pral benyen pou m chanje m avan epi m al kote w. Ebyen ok, mwen m pral wè kote m wè ti mennaj la la. Dakò, pa gen pwoblèm non, n ap wè. Ebyen ok. Dakò, bizou. Mwa. Waw depi maten m leve m pa santi m anfòm sa kap pase m konsa se m santi se sèl moun se yon sèl moun ki okipe lespri m se Fatma bon m panse pandan se tan map site non l nan men rele m wi alo madanm Ariel oh chere kòman ye bebe ou anfòm? Di m non, kòsa w te di w t ap ban m vizit la? Ah, ou nan wout? Ah, ok, ok, ou deyò a? Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap vin, m ap vin jwenn ou. Dakò baby. Pa bezwen enkyete w cheri, m ap vini. Ya. Cheri. Ou te manke m anpil. Mwen tou ba. So. M vrèman manke w. M panse. M jis te vle. Depi talè a, m chagren. Bon. M panse strès la. A ou konnen m gen plizyè bagay m ap regle paske m gen yon bagay m gen pou regle lakay mwen, m te gen kote, m te pran ti vitamin. De tout fason, m konnen m gen pwoblèm, m gen pou achte. Paske m gen nouvèl. M pa twò pran de sa. Ah non, jis yon bagay. Ede m pran de sa. Non cheri, ou pa ka toujou di m sa. Men non, jodi a se pa fò, jis pou m wè pa fò. Se vre? Wi. M panse m vrèman renmen w cheri. Oh, m kite renmen dèyè mwen menm. Ou okipe lespri m. Vrèman? M kite renmen dèyè. Kote Jeff? Wi mode m la. Vin jwenn mwen. Paske ou te di m ou gen pawòl pou di. Wi cheri, kòman ou ye? Pa pi mal non. Sa k genyen? M anfòm, kòman ou ye menm? Bon, se. Ou te di m ou gen pawòl pou di m, kisa l ye menm? Ah, ou bagay lame a m te pale avèk ou a la, dans les jours à venir la, e bagay sa m pral jere la. Jan peyi a pa bon pitit w ap pale m de koze lame. Ah men se yon sèl pwojè a m gen, e sa k nan tèt mwen, m pa gen lòt bagay nan tèt mwen, se yon sèl pwojè a m gen, lame a cheri. Non pitit gason m pa dakò koze lame sa vre. Men manmi, kisa pou m al fè? Bon m pa gen kòb menm fonksyone m pa ka fonksyone. Pou eta ou wè m ye la, m pa gen lajan, m pa gen anyen, w ap pale m de koze lame. Donk m oblije, m oblije, m oblije. Non cheri, m pa dakò. M pa nan koze lame sa w ap pale m la. Koze lame sa m pa ladan l. Ebyen, ebyen, kisa pou m fè mwen menm? Kisa pou m fè? Dayè, dayè se mwen sèl ou genyen. Lè w vin pale m de koze lame a, kisa m pral fè mwen menm? Bon, m bezwen kòb ou pa menm ka M pa ladan l! M di w m pa nan lame. Mwen m ap nève mwen. Nève non, m di w m pa nan lame. M ap nève. M pa nan koze lame w ap pale m nan. M bezwen kòb m pa menm ka fonksyone menm. Sa se ou wi. W ap kenbe kòlèt mwen? Manman m fin di w m pa nan lame w ap pale. M pa di sa menm. Ou mèt konnen. Ou pa ka kenbe kòlèt mwen pito? Pale avèk kòlèt la. Bagay m bezwen fonksyone ou pa menm ka ban m kòb menm deja. Men kisa w pati pa m bay. Kisa w wè m ap fè? Pa ban m kòb menm bon. Kisa w wè m ap fè? Se pou di m kisa w wè m ap fè, ki aktivite w wè m ap antreprann. Sa se ou. E granmoun ou ye, mwen menm avè w e de granmoun ki la. W ap bat mwen, e de granmoun mwen ye. Ou konnen. Byen m ale. Si w vle. Gad, gad ti lonbraj mesye. Jodi a la menn, m pa di m pran lari menn, m pa jwenn anyen. Ooh Senyè, sa m ta fè la menn? E jodi a e fèt Keisha kanmenm, fò m fè yon bagay menn. Senyè ban m yon ide la non menn, m pa ka sòti yon devan manzè non menn. Kèt, mesye. Zanmi, malgre m tcheke zanmi m yo la, min. Yo di yo pa ka fè anyen pou mwen, min. E m pa ka kite ba yo pase konsa non, min. Fò m jere ke chape pòt fason, min. Senyè, ban m ide sa m ta fè la, min. Gad lavi blòdè, mesye. M pa ka sòti yon devan Kecha la menm non. Eh! Jan m wè la, kòman m pa ta bay telefòn mwen nan plàn pito, mesye? Mèsi Senyè. M ap jere sa, min. M ap jere sa, m panse si yo pa ban m yon bagay, min, fò m ka jere, fò m ka jere l, min. Ta sipoze bay telefòn nan nan plan, min. Ta bon pou mwen si m ta bay telefòn nan nan plan. Mesye, gwo jodi fèt mwen, m leve, m gentan al fè spò, m vini, m benyen. Baby, m pa cho. M rele l, li di l ap vini dat sa. Oh! Kanpe tann li, si l pa vini. Fò l vin la kanmenm. Poukisa l pran m la? Pa fanm tou mwen menm. Gwo jodi fèt mwen pou ta fè m aksyon sa. Mwen konnen m pral byen pase, m gen tou bay tout ti zanmi m yo, m di yo konsa jodi a e fèt mwen bagay sesi, oh m pral byen pase epi hehe wouyy Jezi oh. Bon m rele baby. Nan moman la, li k ap rele m la, min. Petèt l ap enfòme l bezwen konn kote m ye, min. Oh, cheri, alo? Yeah, baby. Ah, cheri, kòman m pa panse avè w la, cheri? Ou bliye jodi a ki jou l ye, baby? E pou di jodi a m p ap panse avè w, cheri? E sou non m ye la, cheri? Ah, cheri, ah, ou pa konn m renmen w anpil, baby? Enben, cheri, poze w, baby, poze w, m ap rive sou ou, cheri. Monchè, se lari a m te pran la, m sot tcheke yon bagay nan men patnè m yo la, baby. Oh yeah baby, se jan m di w la cheri, se nan lari a m ye la, m pran lari a. Monchè m gon plan la m ap eseye fè la, m mèt poze w cheri, m ap rive sou w an granmoun. Ah baby, ou konnen m pa ka pa jwe ba yo pou w cheri. Poze. Oh! Alo? Alo? Baby? Mon amour? Oh, sa k pase la? M pa konprann. Minit mwen fini? Non, ban m verifye. Bon m gen minit epi m pa jwenn li. Sa k pase la? Ki kote m ap tann li vini? Fè dega, fè makawon. Bon. Bon, cheri, jodi a. Bon, epa Ricardo te kite pòt la tou ouvri. Kòm li te di m li t ap sòti, ebyen antouka ban m fè m mwen, m pral benyen m sòti, m ale nan fèt la. Ricardo! Oh, chéri. M pa konprann. Sa w gen la? Ki fi sa? Ah, chéri, sa w konn sa, e pa sa. Non, pa rele m chéri. Kòman sa? E nan eta sa w te ye la? Ou pa panse w ap soti konsa, w pa soti konsa la non. Non. Esplike m, pale m un peu de li. Debora, sa k pase w? Ou kite pou mwen an? Ou pran fanm ou mennen vin ladann ankò? Ti tèt kay mwen bon. Kay? Wi. Kòman ti tèt kay la? Kay la se kay Ricardo li ye. Kòman ti tèt kay manman te mouri kite pou ou? Ban m di w, e m panse. Cheri mete m alèz, eksplike m. Pale m un peu de sa l di an. M panse gon pwoblèm nan sa l di. Ti tèt kay manman m. Kòman? Ban m di w cheri. Ah no. Papye a men kiyès ki sou li? Manman w ki sou papye a? E non pa m ki sou papye a. Non pa w ki sou papye a? Wè. Kòman non pa w la? Ey, ban m di w. Ban m di w, ou gen lè panse limena te bay? Cheri, antouka. Limena pa bay non, mezi jounen chita o zezonm fè spò. Ah men non, jis mete m alèz, eksplike m, eksplike m tout sa ki, an verite, m jis de verite nan men w. Jis m renmen w deja. Men mete m alèz, m jis ap pale de tèt kay manman l. Jis wè rezon mwen ka. Ah non. Bon sèl desizyon. M dwe pran l. Ou sipoze pran desizyon an. M ap pran cheri. Jodi a m sipoze jwenn aprè m fin ale, ou sipoze rele m pou ban m tout verite. Pa enkyete w cheri. Paske m pa pran yo. Pa enkyete w. Ok? M ap fè tout sa k posib demen. M ta swete sa. Bon, m ta swete jere tout bagay pou mwen paske m pa panse pwochèn fwa lè m retounen la m ap jwenn bagay de bagay sa yo. Cheri, m ap eseye jere. Ladan yo. M ta swete sa. M ap jere tout bagay. M ap jere tout bagay. M ta swete sa. So, m rete kwè m pral pran yon dènye desizyon sa avèk ou. Sa m di? Demwazèl, m ta swete lè pwochèn fwa m retounen la, m pa rejwenn menm sa w sot remèt mwen an, paske m pa kwè lanmou. E fèt atansyon, m p ap redi sa ankò. M ta swete dènye fwa m jwenn ou konprann. Jodi a dènye jou pou bouchon andedan. Tande? M p ap retounen di w sa ankò. Mèt, ki tenten Debò ap fè la? Pou Debò ap pèmèt li jis pou l vin fè dyèl ansanm avèk madanm mwen? Bon, m konnen m renmen Debora se vre, men m p ap kite fanm sa pou Debora. Debora m ap kite l. Antoulèka, m pral pase avè l. M ap fè l ban m kay la, men fè l vin vit. Lajan, nenpòt sa m vle, m jwenn li menm. Kounye a Debora soti pou l. Sa p ap pase konsa. M fè gwo kont avè l la, m pral choute l met deyò nan kay la. Fanm pa janm gen kay, se gason ki gen kay la. M panse m t ale deja. Epi, ale kibò? Ale kibò? Wi. Nan ki kay? Kay manman m kite pou mwen an? Nan ki kay? Kay manman m kite pou mwen an? Kay ou pran papye ou retire non pa m ou mete non pa w la? Oh! Gad yon istwa mesye. Swè sa m pa fè yon pa. Wi, gad.